Josué, èske n konnen, madam, mesye, pandan n ap di n sa la a, kaka ayisyen se lò? Isi, Maten Deba! Pandan m ap pale avè nou la a, pandan w wè gen tout kalite koze sa sou Ayiti a, Gon ansyen kandida la prezidans la. Li se premye bayakou peyi a wi. Chèf la, mwen vin klè, mwen menm mwen. Enfòmasyon! Mwen menm pèdi. Enfòmasyon! Madam, mesye, pandan tout sa w wè k gen la sou Ayiti la, tout pwoblèm sa w wè gen sou Ayiti la, Ayisyen nan chen manje chen, chen manje chen an. Gon ansyen kandida la prezidans aktyèlman la, sa l ap fè José Lectidor? L ap ekspòte kaka vè Lèzetazini Damerik. Kaka ayisyen. Wè, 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 s on peyi. Ah non, men wè, wè, s on peyi. Tèt chaje. Sa ki sans sa genyen? M pa konprann sa. Kòman ki sans sa genyen la? Kòman l pote l? Kòman li fè l? Aktyèlman la, tande, bon, ekoute madam, mesye. Ansyen kandida la prezidans sa. Vòlè ayisyen ki gen Ozetazini, yo ta vini fè yo. Tande ki bò sa. An, yo kapab. Wi, m ap pran l talè. Yeah. Wi, wi, m ap pran l talè. Ba, ba, on sou lin nan. Ape kite m ba, sa se dènye enfòmasyon m ban nou. Avan nou antre nan pwen yo. Ansyen kandida la prezidans sa, aktyèlman la, li monte yon konpayi k ap ranmase kaka nan tout peyi a. Pou fè kisa? Pou l pote. Li trete kaka yo. Atè a. Li mete yo nan de bokit, bokit 5 galon yo. Mete nan bato, voye Etazini Damerik. Chak bokit kaka ayisyen koute 250 dola ameriken. Pale kaka. Kote, kote. Pale kaka. Kòmsi pou angrè oubyen pou kisa? Enfòmasyon! Se pou montre nou ke nou gon peyi tèt chaje. Kisa, fatra oubyen ki? Ale kòm pou. Ah. M ta ba w non kandida la prezidans la, li pral gen ti pwoblèm paske tèlman moun pral rele l. Non men bay non misye. On enjenyè. Si yon nèg ki te vin di l la, ou t ap di l bay non an. On enjenyè. Ebyen, ban m di non an, on enjenyè. On enjenyè. Gran kandida. Li te. Enjenyè bagay, tout bagay ki te nan leta, bagay enjenyè. Nou gran enjenyè monchè. Gran enjenyè wi. Gran enjenyè wi. Sa di m la a? Oh. Ki pa janm pa nan dezyèm do. Aktyèlman la, madam, mesye, kaka ayisyen chè pou Lèzetazini Damerik. Gon ansyen kandida la prezidans ki se yon enjenyè, li toujou nan dezyèm tou, ki gon konpayi aktyèlman la, k ap ranmase kaka ayisyen jodi a pou mete nan bato, ekspòte, ekspòte vè Lèzetazini. Chak bokit kaka ayisyen koute 250 dola ameriken. Donk se pi gwo bayakou ki gen nan peyi a jodi a la. Yo retire odè a. Yo retire odè a jisteman. Kounye a nan tout Okap papa, si w wè ke y ap flate moun yo pou yo netwaye kaka e twalèt yo pou yo. Paske kisa k pase? Jan w di l la. Se nou menm ki pa konn ki moun nou ye, menm kaka nan mouda nou. Nou pa konn kiyès nou ye. 250 dola pa bokit pou chak bokit kaka. Epi, kite m di w non, enfòmasyon pi rèd. Enfòmasyon! Enfòmasyon, Joseph! Wi, pale avè m! Konbyen bokit li voye chak mwa? 70 000 bokit, wi. Chak mwa? Oh la la. Ah, gen kaka la. Non, ah non. Ah, tande, ah. Madam, mesye. Non, non, pa misye. Gen pawòl pou nou konnen nan peyi a. Kòm, 70 000? 70 000 bokit pa mwa vè Lèzetazini. Chak bokit koute 250 dola ameriken. Konbyen li a? 117 500 000 dola. Alèz, monchè. 17 500 000 dola. 17 500 000 dola, wi. Ok? Donk, sa di ke gen espwa. Ah, louko, monchè. Tande, nou se yon pèp, nou tèlman enpòtan pou latè. Non, men fò omwen yo ta di sa y ap fè avè l. Nou tèlman enpòtan pou latè, epi nou menm nou pa konn sa nou vo sou latè. Se sa fè ke jodi a, y ap batay la pou yo fin avèk pèp ayisyen. Kòm mwen di n talè a, sa k te pase Rwanda avèk Nijerya, ebyen, jodi a gon gwoup la kanpe, gon gwoup la nan entènasyonal la k ap prepare pou soulve tèt ayisyen, mesye k gen gang yo, mesye k gen zam nan men yo, ok, pou youn atake lòt, Pou sa k te pase Rwanda rive pratikman ann Ayiti. Pou sa k te pase Nijerya rive pratikman ann Ayiti. Sonje ke Louko Désir te pale n, donk la, nan emisyon Maten Deba. Pa nou manti, mwen menm, e m ap goumen jiskaske m mouri. Ok? E pou m fè nou wè klè nan peyi sa, pou m kale je n nan peyi sa, pou m ba nou verite pratikman nan peyi sa. E jiska lamò. Mwen te toujou di nan Maten Deba, lè lekòl la fèk ouvri pou sèt nouvèl ane akademik 2020-2021, m te di ke manman ak papa pitit dwe kwaze dwèt yo. Paske la pral trè difisil pou paran timoun yo reyisi ane eskolè la ane sa a. M te toujou di sa nan Maten Deba. E de fèt, gade sa k ap pase la jodi a la. Jodi a ankò, madanm, mesye, pa gen lekòl nan peyi Dayiti paske gen grèv. Bon, apa kèk vil de pwovens, pwobableman lekòl la ka ouvri a demi pòt, men o nivo de la kapital ayisyèn, a 7 minit où je vous parle, a 11 è 4 minit, pa gen lekòl nan peyi a, tout lekòl fèmen paske gen grèv anonse pa lè sendika de chofè de transpò, enben ki pran a 100 pou 100 nan peyi a, madanm, mesye. Se lendi 18 oktòb 2021. Jodi a m panse tou ke reyisit grèv sa se paske nou menm nan Maten Deba nou te toujou ankouraje fòk nou pran yon jou oubyen fòk nou pran yon 2 jou, fòk nou ta pran yon semèn menm pou nou kanpe peyi a. E se de la ke lide de konviksyon pou chanjman te vini. Nou fè prèske yon semèn kote ke n ap fè sansibilizasyon, n ap atire atansyon moun pou n di yo, si nou menm Ayisyen je n pa kale kounye a la, kilè je n ap kale? Madam, mesye, se grav. Mwen menm se chak jou m ap fè eksperyans avèk sa nou rele imen, moun. Se vrèman, se vrèman, chak moun pa menm. E sa pa gen manti ladan l, e sa pa gen okenn dout ladan l. Chak moun pa menm. E moun w ap viv avèk li an, moun w ap viv bò kote l lan, se aprann pou aprann viv konn moun sa, se aprann pou aprann viv avè l. Paske jodi a, madanm, mesye, si nou pa t gen egzèsis sa pou nou te fè kòm pèp la, kòm sitwayen, sitwayèn de se peyi, ekoute, je tout Ayisyen pa klè jodi a pou nou konnen ke se nou menm ki dwe pran responsablite n. Nou rive nan menm sitiyasyon kote nou te ye, madanm, mesye, an 1803, kote ke nou te oblije pran yon desizyon, n al goumen fas o Fransè le 18 novanm 1803, ki te vin ba nou endepandans lan, le premye janvye 1804. Se nan menm kafou sa nou rive jodi a la. Lè a rive kounye a pou nou ta kale je n, pou n ta di non, ekoute, nan kisa nou ye la a? Oke, jodi a nou pa nan kesyon kite etranje domine n. E sa k pase pandan wikenn nan, ankò vin bay Maten Deba rezon pou nou kontinye goumen, pou nou kontinye fè sansibilizasyon, pou nou sansibilize sitwayen yo sur la nécessité de s'unir, epi pou nou gade nan grenn direksyon, madanm, mesye. Paske le peyi se notre pays à nous. Paske peyi a se peyi pa nou, se pa peyi blan, se pa peyi entènasyonal, madanm, mesye. Maten Deba, nou menm ki se lidè dopinyon, nou klè. Bagay la li devan nou, nou di l. Lè l parèt devan nou, nou di l, e n te di w ke ane 2021 an, lane eskolè 2021-2022, l ap trè difisil pou paran yo reyisi ane sa a. Paske aprè lasasina di prezidan Jovenel Moïse, nou fèk kare gen pwoblèm e nou fèk kare gen pwoblèm. N'oubliez pas ke an 2021, n ap antre nan yon ane elektoral. Depi ki lè gen eleksyon nan yon ane nan peyi epi pou ane a pase byen? Depi ki lè? Donk ou wè timoun yo jodi a la, lajan ke w depanse pou lekòl la, se lave men siye atè. Se yon lajan ke w fèk jete. E jodi a, madanm, mesye, se grèv. E grèv la pran a 100 pou 100. E se pa sendika chofè yo, se pa sendika transpò yo. Se tout peyi a k bouke a jan peyi a ap jere jodi a la. Èske se yon repons? M pa konnen. Èske n ap oblije kenbe konsa jiskaske kisa? Jiskaske kisa? Kisa? E se sa mon pwoblèm ce matin, madam, mesye, sur la table de Matin Débat. Kanpe peyi a, se vre, oke, n ap kanpe l, men kanpe pou fè kisa? Ok, on grèv ilimite jiskaske kisa? Se la la kesyon.